Coucou tout moun, byenvini sou NNT Vibes. Videyo jodi a se yon daily vlog sou kijan jounen m pase pandan m ap fè pwojè 21 an. Pou kounye a, m ap li Eat That Frog, yon liv ki pale sou pwokrastinasyon, swa nan milye pwofesyonèl oubyen nan vi pèsonèl ou. Se yon liv ki trè enteresan epi ki bay bon konsèy ki pratik, k ap ka ede w, k ap ba w metòd pou w konbat pwokrastinasyon. Coucou, li 1h21. M fin li, m fin li. M poko bwè, m poko fin bwè dlo a pou m montre nou. M poko menm nan mwatye. M poko menm nan mwatye. E bon, m espere m fini avan jounen an fini. Se yon bèl jounen. Jounen an ap dewoule byen. Rete m pou m pale, pratike anglè pandan 1 è. Menm si m rele 2 moun, m poko ka jwenn yo pou m pratike. 2 moun ki pale anglè, k ap viv nan peyi ki pale anglè. Epi, kounye a la rete m pou m fin bwè dlo a. Travay sou yon pwojè pandan 1 è. Pwojè pèsonèl, li ka gen a wè avèk rezo m, tankou YouTube, Instagram, tout sa. E konsa tou, li ka pwojè pèsonèl ki pa gen rapò ak tout sa yo. Epi, rete pou m koute yon podcast oubyen afimasyon pozitif. Sa yo se avan m dòmi, m fè jeneralman, paske pandan m ap koute afimasyon pozitif yo, sitou afimasyon pozitif yo, pandan m ap koute yo, yo di yo gon, yo di ke, yo toujou di konsa, sibkonsyan ap tande de bagay. Donk, lè m play li, epi m fèmen je m, m ap medite an menm tan. M ap tande bagay yo k ap di m, tu es forte, tu es jolie, kisa yo konn di ankò? Yo konn di ou ka akonpli tout sa ou vle, tout yon pakèt bagay pozitif ke y ap repete w. Epi lè m play li, m kouche, m fèmen je m, sa pèmèt mwen dòmi e an menm tan pandan m ap dòmi an, y ap jwe nan zòrèy m. E swa m koute li menm oubyen m koute yon podcast, epi apre sa, m dòmi. Men fò m dòmi avan minui. Say hello, Darrell. What? I'm sorry, I can't. Yes, say hello, Darrell. Hello. How are you? I'm good. How are you? I'm fine, thanks. How's everything? Good. And for you? Everything good, good. What you been doing? I don't understand. You talk quickly. Hein? You talk so, I don't know kòman ou di sa, non? Quickly. So fast? Yeah, so fast. Yes. Oh, okay, okay. I'm gonna slow down. Okay. I How are you? I'm fine, and you? I'm good. So, how was you? What? How was your day? Good, thank you. For you? And for you? Mine was good. Ok. Kòman m ka di sa w te fè? Ou ap di m, tell me about your day. Ok. Ou pa pale fò, non? Tell me about your day. My day was so fun. I played some video games. I tried to call my mother because my mom is not home for the moment. And I take some rest. So my day was good. So what about yours? Fine. I film video for YouTube. I eat, play with my nephew. I read a book about procrastination. And your mom, it's not at No. My mom is in Cap Haïtien. Oh. And you are at, Yeah. You are at Port-au-Prince? Yeah. I'm in Port-au-Prince. Okay. So my mom left because of gang situation. Oh, okay. So me, I had to stay. When you talk about gang, it's at Arcahaie? Yeah. I think Port-au-Prince, wi. No. Arcahaie have gangs? Yeah. So now, Oh. Every day, kòman w di konfonn? Kòman? Pou m di m konfonn Cap Haïtien. Confuse, confuse, Yeah. Confuse. Every day I'm confused about Arcahaie, Cabaret. I don't know why. Okay, so tell me what's new about yours. It's been a couple of days. Nothing. Oh yeah. Now I'm a student in your in university. I don't know. Online university? No, and at Port-au-Prince. What university? UH. UH. Oh, okay. So there's no problem to go to university. The road is safe. No, it's not. Kòman w di kòmanse? Begin? It's not. It's not begin yet. Yeah. I have the result last week. Now I'm waiting for the date. Kòman w di dat? Date, pa vre? You're waiting for the opening date. Yeah. I'm waiting for the opening date. Yes. Okay. Okay. That's good. And you? Oh, me. I'm still looking for you. I'm still looking for international university. So I really don't want to stay in Haiti. Me too. So I'm trying to go out. You what? I'm still trying to go out of the Out. country. Okay, the country. USA or Canada? USA. Maybe. Maybe USA. Okay. It's not hard to try? It's kind of hard, but it's not so hard as you think. Okay, but But if you speak English, if you can read English, if you can write English, it's not so hard to get in the university. One of my friend tried, was tried, Tried, tried. Tried, yes. One of my friend tried last year to have a admission on international university, but the test, the English test is so hard. The TOEFL, the TOEFL test. Oh, so he had TOEFL. TOEFL is me. We talk 10 minutes. 10 minutes. Yeah, it's a first time for me to talk 10 minutes only English. No, it was not only English. It was Creole and English. No, okay, little bit Creole. Yeah. Yeah. But thank you. And say hello for my subscribers. Hey, no problem. Pleasure is mine. So, hello, all the subscribers. Okay, bye bye. Thank you so much. Bye. Thank you. No problem. Okay. Bye. Bye. Ok, pou jodi a, pifò bagay m te gen pou m reyalize yo, m reyalize pifò nan yo. Sèlman dlo a m poko fin bwè. M a 700 mililit. Bon, m te gen m te bwè 1000 mililit. I think, yes. M nan 700 mililit. Li fè m pipi. After that, m pa fè inèdtan pale anglè a, men m fè de sesyon ak de moun diferan. M fè de sesyon ak de moun diferan. Epi, m li de chapit m te gen pou m li yo. Kounye a, rete pou avan m dòmi, pou m koute yon podcast. M ap mete ki podcast m koute. M ap ekri m koute nan moman an. Epi, apre sa, m ap koute afimasyon pozitif sou YouTube. M ap jwenn yo, afimasyon pozitif sou YouTube. Epi, m ap jis koute yo, epi dòmi ap tou pran m. E m gen obligasyon pou m dòmi avan minui. Ok, sa m ap di, anvan m ale, m te vle fè yon ti pale sou pwojè 21 an, ki sa l ye. Pwojè 21 an, se yon, yo toujou di konsa, pou w ka gen de bòn abitid, li pran 21 jou pou gen yon abitid, pou adapte, pou kenbe yon abitid. Donk, nan pwojè 21 an ke m te konn tande pale de li, men m pa t janm eseye fè l. Se lè m wè yon demwazèl sou Instagram yo rele Lou l'Haïtienne. M ap mete non Instagram nan la. M ka met lyen an nan bio. Nan deskripsyon, m ap met lyen an nan deskripsyon. Li te pale de sa sou paj Instagram li, li te di ke l ap fè yon pwojè 21, moun ki vle patisipe, epi m te patisipe. Men premye fwa m te fè pwojè 21 an, m pa te, premyèman, m pa te byen estriktire règ mwen yo. Dezyèmman, m pa te fokis sou li, jan m ta dwe fokis sou li a, plis m te vin ap demenaje tou sa. Donk, li pa t pase jan li te dwe pase a. Men kounya, m deside rekòmanse pwojè 21 an. Premyèman, paske m wè li tan. Tankou li tan pou m gen nouvo abitid, pou m òdone, pou m gen yon woutin byen espesifik. Epi, pou tou, wi, pou m met règ nan kèk bagay nan lavi an ki yon ti jan dezòdone. Donk, m kòmanse, sa gen 2 jou. Wi, jodi a se jou 2. Bon, lè m ap poste l la, l ap jou 3, men se jou 2 jodi a ye. Epi, chak jou, chak jou, sa, ok. Sa m renmen avè pwojè a, se ke ou pa gen vrèman yon obligasyon pou akonpli tout règ yo. Men sof ke w ap fè tout sa w kapab pou w pa pase yon jounen san ou pa, pou w pa pase yon jounen san w pa fè okenn règ ditou. Donk sa vin fè, gen jou sa ka rive ou pa fin bwè dlo, petèt ou ka fin bwè aprè. Dèfwa m konn dòmi, se pandan nwit lan m fin bwè rès dlo a. Dèfwa tou, m konn fin bwè depi avan jounen an fini. Dèfwa tou, sa ka rive ou pa dispoze pou li 2 chapit ou te dwe li a, ou li youn oubyen ou li tou de. Donk, lè ou gen règ yo pou fè a, sa vin fè w ap fè yo, men ou pa dwe tou ap, kòman di sa? Ou dwe konnen, ou konnen ke w dwe fè yo, men tankou ou pa dwe mete yon presyon sou ou menm, paske li oke si sa ka rive gen de jou ou pa nan mood pou fè seri de bagay. Men sof ke ou dwe fè efò pou fè yo kanmenm. Ya. Donk, l ap fini nan 21 jou. Epi apre sa, petèt m ka fè yon lòt challenge. Epi, ya. Donk, si w vle kontinye swiv eksperyans lan, sa, m ap kontinye avè l sou Instagram. Ale sou Instagram mwen, ki se Djou26, ak yon ti tirè. Swiv mwen. Apre sa, ya, pa bliye, like, abone, pataje, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou wè lè m poste yon nouvo videyo. Pou yo di w, yon ti vibe poste jodi a. Ya, se la m met fen nan videyo a, rete m de règ pou m fè, koute yon podcast epi fini ak sa. M espere m fin ak li. Disi m ap edit videyo a, m ap konnen si m fin bwè. Donk, m ap mete, m ap ekri. Ya. Se la n ap fini ak videyo jodi a. Bye bye. À la prochaine pou yon lòt videyo. Mwa.